M ap di bonswa, bonswa avèk tout fanatik Black Pierre yo. Tout moun, tout fanatik ki te kite yon like, ki te kite yon kòmantè, m ap di nou mèsi, mèsi. Paske mwen wè nou ap ede m fè travay la. Mezanmi, m ap di nou yon kokenn mèsi. Si m la jounen jodi a, se gras a nou menm pou m di mèsi a tout fanatik yo. Mezanmi, nou pati, nou trè prese, bourik chaje pa kanpe, kote ensekirite nan peyi Dayiti ki toujou ap vale tèren apre lanmò Jovenel Moïse, prezidan papa nasyon an, ki mouri anba bal 7 fevriye 2000, eskize mezanmi, 7 jiyè 2021, prezidan nasyon an te tonbe anba bal. Kote yon pakèt gwoup ame, chèf bandi ki te soti an Kolonbi, ki te vin, ki te antre lakay prezidan a inè di maten, kote yo te lonje papa nasyon an anba bal. Mezanmi, sa se yon bon konplomis, tout nèg yo konnen sa k fèt la, paske nèg kolonbyen yo deklare yo pa t vini pou te touye prezidan nasyon an de la repiblik la, men yo te vini pou yo te bay prezidan koudeta, men nèg yo di sa pa p ap pase konsa, yo te etèn souf prezidan Jovenel Moïse, papa nasyon an. Mezanmi, nou pa konn kot sa prale. Ofiyamezi peyi nou se bak l ap fè, ofiyamezi nou pa konnen kote pwoblèm sa a ye, paske se nou wè nou rete, nou wè peyi Dayiti tonbe nan yon tchouboum. Depi m fèt, mwen gen konesans, mwen poko janm viv yon evedman konsa. Mwen sitèlman sezi paske yo, mesye yo antre lakay papa nasyon an, prezidan de la repiblik la, nèg yo lonje l anba bal, mezanmi. Nou trè prese, nou rapid, dapre enfòmasyon n ap aprann konnen, prezidan Jovenel Moïse li pa nan mòg nan kapital Pòtoprens, yo te leve kò a, dapre enfòmasyon, prezidan de la repiblik la nan mòg nan depatman Sidwès nan peyi lakay li. Mezanmi, sa se yon gwo aksyon ki pwomèt nan peyi Dayiti. Nou pa konn kote sa prale, men kote sa ap rive. Paske menm madanm prezidan an te arive resevwa 3 bal, kote yo te kouri lopital ansanm avèk li pou yo te kapab ba l swen. Men Bondye fè nou konnen pwoblèm peyi Dayiti, sanble pa t gen gwo doktè ki pou te pran swen Martine Moïse, la première dame de la République la. Kounye a la, sa k rive, yo te leve li, yo te ale nan lopital Etazini. Martine Moïse, Bondye fè pou li, li pa mouri, li genyen pou l retounen, pou l vin pale de kesyon lanmò mari li, se Jovenel Moïse, prezidan papa nasyon ki te tonbe anba bal. Mezanmi, sa fè nou mal anpil, sa fè nou mal anpil paske gon pakèt gwo zotobre ki enpòtan ki tonbe nan peyi Dayiti. Tankou n ap mande jistis pou tout moun sa yo, Jean Léopold Dominique, Mèt Dorval, mezanmi nou sipoze jwenn jistis nòmalman. Se pa yon jistis pou prezidan Jovenel Moïse senpleman, men nou sipoze jwenn jistis tout nèg sa yo ki ale a, tout nèg sa yo ki pran bal la, tout nèg sa yo ki desede, ki p ap tounen ankò. Mezanmi, mezanmi, n ap mande yon ti chans pou peyi nou, paske peyi Dayiti pa ka ap soufri ankò. Pwoblèm ensekirite, pwoblèm lavi chè nan kò pèp la, nou pa konn kisa pou nou fè ankò. Jounen jodi a, n ap mande yon ti chans, mezanmi, pou peyi Dayiti. Ase pou peyi Dayiti. Ase. Tout sa k ap fèt yo, boujwa yo konnen l. Boujwa yo konnen kou a. Yon sèl bagay m ap mande avèk tout sektè boujwa a. Pèp la pa ka soufri ankò. Li lè li tan pou pèp ayisyen an jwenn yon ti solisyon paske n ap soufri twòp. Daprè enfòmasyon n ap konnen ki deklare, nou konnen li menm te genyen yon gwo chèf ki t ap siveye prezidan Jovenel Moïse, tout nèg sa yo nan koz lanmò Jovenel Moïse la. Men yon sèl bagay n ap tann kòmsi. Kòmsi la premyè dam nan li menm se Martine Moïse, Bondye fè l pa mouri. Bondye fè li pa mouri, se yon dezyèm Laza Bondye resisite l apre Martine Moïse li menm li gen pou l vin pale, pou l vin esplike ki sa k fè prezidan de la repiblik la paske Martine Moïse, Bondye fè Martine Moïse pa pale nòmalman, e lè Martine Moïse vini, retounen vin nan peyi Dayiti, n ap konnen ki valè moun, ki valè gwo nèg k ap pran kòd nan konsènan lanmò prezidan Jovenel Moïse, papa nasyon an. Mezanmi, nou aprann konnen ke toujou chèf bandi yo toujou ap taye banda nan peyi Dayiti akòz de pwoblèm ensekirite. Mezanmi, fò m di nou sa, pèp ayisyen, nou sanwont, nou sanwont. Si nan kad kote nou rive la, pou toujou gen bandi k ap fè yon seri de zak malonèt nan peyi Dayiti, nou pa pran konsyans, mezanmi. Èske se lafen di mond ki rive, mezanmi? Paske jan bagay sa ap fèt la, jan pwoblèm sa yo ap fèt la, prezidan papa nasyon an men l lonje li nan mòg, epi pou nou pa gen konsyans, mesye, pou nou toujou ap fè yon seri de zak malonèt, mezanmi. Daprè enfòmasyon nou konnen, gen anpil gwo zotobre ki lonmen nan koz lanmò.